M pa konprann, esplike m, kòman ou pa janm mande fanm fè bagay la? Ti Sandy pa janm mande fanm isit fè bagay. Ti Joe mete sou koupe wi. Kòman, esplike m. Li grangou mennen l nan Chinese food la al manje yon rat mouri. Pa. Pa janm mande l fè bagay. Epi lè l santi l manje twòp manje pou ou, epi yon lè, l ap di w ti Samdi tande non. Gade ti Samdi, gade mwen depi lè m zanmi w la bòbòt mwen ap gwo wi. Wè la a, ou pou kò w. Epi men kòman w ka fè. E si lè l fin manje tout kòb la l ale? Ti Samdi pa gen bagay sa la, gason ra. Pa janm desann slip senti w la bay nenpòt fanm la pou yo pa ba w kòb. W ap toujou pòv wi. Exact le garçon! Yo pou love ou, w ap fè DUI. E lè sa l p ap bon pou lisans ou. Bon bagay wi pè ap ba nou la. Hein? Tankou talè pè a, tankou, eskize m wi pè a, tankou lè w bwè. Lè w bwè, lè w, lè w bwè ou benyen madanm ou avèk kout kòk, li pa, li pa, li pa, li pa Li pa ofans, yo rele sa social drinker. Ok. E lè w bwè ou al kondi, lè sa l mare. Repete l, sa m di konnen bouch sa yon ti jan social. Social. Drinker. Drinker. Yes. Ban m eple l pou ou. Social drinker. Social drinker. Yes. Social drinker. Toujou bay tèt ou abitid sa depi w fin bwè kleren ret lakay ou pa gen madanm baton lapwent e baton lapwent ak lafwa wi paske se yon fristrasyon wap jete èske w konprann? M pat konn sa. Yes peyi sa plen moun fou pwòp ladann. Poukisa w wè medam kap travay a moun fou yo tèt yo pa janm dwat? Paske les animaux de même plumage s'attroupent. Si wap travay a moun fou, apre 5 ans sèvo ap fou tou. Ay sèvo renmen sipòte sèvo. Sèvo renmen met an seri. Poukisa lè w se papa wap leve timoun, tout sa w fè timoun nan fè? Li pa manti pè a. Enben, why ou panse masisi gen plis nèg ke medam yo bò isit la la, malgre yo anfòm menm jan a Florence? Kòman? Ok. Li pa vre pè a Poukisa ou panse masisi gen plis nèg ke medam k al fè kò yo a? Oh, kòman sa? Bon medam yo al fè kò yo anfòm, pè a. Ou janm wè yo gen nèg? Ti Samdi al fè kò pa vle di w dous non. An konnen a Blondine dous a Florence. Hehehey! Manman 3 pitit sa yo dous, e pa pouse yo pouse timoun. Lè w pouse timoun, men lajè tèt timoun nan sou konn balon baskèt wi. Sa k pral kite sik nan kilòt ou? Kidonk, jan w pale a la depi yon moun fè timoun li pa dous ankò? Ou pa gen menm sik la. Paske mwen menm avè w se gason nou ye nou nan fanm. Lè w renmen a fi a Ayiti, fi a fenk nan gason, ki gou l genyen? Li gen gou poul. Pase w foure w jwenn krèm. Bò isit la w ap konyen y ap fè zong. Fè rapid wi m pral travay. Dosye sa. Ti Samdi ban m tou di w yon bagay. Gadon entènèt. Ban m tou di w yon bagay ti Samdi. Yon timoun Se 6 boutèy byè de 3 3 ki sot nan mouda w. Tout tande w tande koko elastik la e pa vre non ti Samdi. Ti Samdi poukisa w wè moun nan moun bò isit konn nan tou bouda pi plis. Pase lè l wè w pa jwenn anyen li di w pa pi lage l nan poban an. Gadon entènèt. Ti Samdi w konn pral kraze moun nan vin a tout pomad li wi pa pi krese l lage l nan lòt reyon. Ay bay masisi monchè pè a monchè. Li pa masisi no no ti samdi banm tou fè edikasyon ou gon konplèks lakay ou fò retire l. Non men bay masisi mèt la pè a. Non non non. Fòm vin non pè a. Ok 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 ti samdi wap kitem ilistre paske wap ilistre can I ilistre? Non ou mèt ale pè a go ahead. Ok ti samdi otè a di w lorsqu'on aime l'être aimé devient divinité wè lè w gon fanm ou renmen ki itil ou Niche tou bondal, gate l. Ou konn pou ki rezon? Ah, gade. Non, pè a ou mèt pale, pè a ou mèt pale. Non, ou mèt pale, pè a. Ou mèt pale, pè a, ou mèt pale. Depi w ap met emosyon nan bagay la, m prale. Non, pa ale, pè a, ou mèt pale. Pase poutèt ou menm Americe a papa bon m monte la k ap pale an mwen. Ou mèt pale. Ou wè lè w gen fanm ou, Depi l bon pou ou kajole l, gate l. Pou lè w kite l pou tèt li ka cho. Ou wè tifi a pa fouti kite Merizier? Kòman rele tifi ki te vin la a Merizier? Diva. Kòman rele ti foul la ki te vin la a? Sa Va wi. Li vin la li di mwen li benyen fè Merizier jalou. M di Merizier boul grann mwen wi nèg sa pral fè jalou a. An te di, m di ou vin jis Boston la pou m kraze w. M di m pa kraze malerèz. Epi m pa kraze moun ki pa pale anglè tou. Oh li mande w kraze pè a. Wi li di m pou m kraze l pou ka jalou. Oh! M di, m di l tande Naomi. Ni Naomi, Merizier baz mwen li ye. Wi. M di Merizier baz mwen li ye. Mesye, ban m al pran ti dlo mesye talè. Ban m al pran ti dlo. Fò gen kleren. Nou pa gen kleren bò kote nou an? Ti Sam nou pa gen kleren? Dlo m gen. Ti Samdi si w pa gen kleren fò gen bòz wi. Ban m tou di w sa ti Samdi. Pè, Wè la ti Samdi. Pè a, eskize m pa renmen jan w pale a non pase w konnen blogè ap koupe. M pa renmen jan w pale a non. M di m pa renmen jan w pale a pase blogè ap koupe. Sa pa biznis nou. Ou wè tout moun kap gade nou la, sa pa biznis se plezi nap mete. Tande sa m di. Se konprann nou pa konprann sa nap fè a la k fè n pa fè milyon ladann. Sa nap fè a rele showbiz. Oh! Nap met plezi. Si wap met plezi banm tou di w sa ti Samedi, retire ògèy de kote. Paske 1 ou gon piblik ki atache avè w, ki malad de ou. Lè wap met plezi vann nanm ou. Ou pa wè menm lè map met plezi m vann nanm mwen. Paske sa wap fè a la rele showbiz, ou pa konn kote l ka mennen w. Ti Samedi, kòman w konnen m achte yon ka 1 milyon dola? E nan stipidite enbesil ayisyen yo la wi, nan bagay Florence a Blondedy m achte l wi. Se pa kay, se pa kay kote e se sèl ou menm ki rete l pa gen lòt moun akote l la? Yes. E sa fè lè polis vin lòt bò a m fè yo malonèt. E wè kay mwen an, li son apo house, it's a smart house. Lapli pral tonbe kay la di w it's about to rain. Yo flush bathroom anba a, li di bathroom downstairs flushing. Snow pral tonbe, li di w it's about to snowing. Lakay mwen tèlman gen kamera. E ladan e lapè a? Non, la m nan lòt kay. Paske m gon bagay pou m fin finalize la, se la pou m fin finalize l paske li sansidyèlman an fò m kenbe l. Ti Samdi, si w bezwen fè kòb lage kò nan sidyèl la tande, epi priye Bondye yon lè pou yon timoun fout w yon kalòt lage kò atè. Pa janm remèt moun kou nan nan bò isit. Oh pandan se tan w di sa pè a, m te gon video m wè kote wap pran kou, ou bay sa nan kot? Ah ti Samdi, madanm mwen son citizen li ye wi. Ti Samdi nèg la gentan pèdi lisans li wi. M al New York avan yè la m al wè manman m. Gen de twa zanmi misye ki konnen m nan zòn nan yo kriye wi. Machin nan m te fwape a, yo towin li wi. Ti Samdi la pa nan kaka avè w apre 3 peman ou pa peye yo pran l nan men w wi. Ou mennen misye nan kot? It's processing. Lè wap lawsuit, li pa fèt kòmsi ou pa pran tan nan dòmi. Se lè wap voye papye restraining order bay moun. Li fè rapid, li fèt jodi, li fèt demen. But, lè wap lawsuit, li processing. We gotta wait. Sa m di banm di w yon bagay. Pa janm renmèt moun kou bò isit la. Menm lè madanm ou fout w yon kalòt, lage kò atè, woule pou rive jiskanba. Ou konn pou ki rezon? Gon bagay bò isit la la yo rele abuse, blan pa jwe avèl. Ti samdi yon nèg fout yon kout pwen make sure w fè video. Alèz. And then al sou Google, ekri non zòn ou a zip code ou a epi ekri Jewish lawyer. Dayè depi w voye video a bay Jewish lawyer a, Li wè son bagay li ka fè kòb ladann. Gade li pi cho pase w. Li pi rapid pase w. Ti Samdi, kòman ou konnen m gen rezidans mwen an? Pè a, ou konn pale bagay sa la pè a. On madan marye m ki fout mwen kout boutèy. Li fout mwen kout boutèy la Chili m lage kò m Brezil. Epi m tonbe kriye oh my God! Ti Samdi gon bagay bò isit la la fò w aprann fè l. Ou konn sa l ye? Fake crying. Play victim. Woy. Ou pa wè blan lè l bezwen mare yon black, li mare l konsa. Li rele pou li rape me. Bwa a te bon pou li wi. Oh my God, I don't wanna have sex. He rape.